Kòman nou ye zanmi? E nou pral avanse a senkyèm leson an. E sonje nan leson pase a, mwen te montre nou kòman pou nou fè yon tab done ke nou ka fè e ki pa otomatik. Ok? Nan moman sa, e nan senkyèm leson sa, sa nou pral pratike a, se ke nou pral fè yon tab done otomatikman. Ok? A yon seri de zouti otomatik ke Excel ba nou. Nou pral fè tab done otomatik, epi nou pral fè dyagram sa otomatik tou. Ok? Ann ale. Ok. Sa se non travay nou. Sa se non tablo nou. Nou pral fè yon seleksyon 3 kolòn sa yo. Ok, nou pral chache yon zouti pou nou fuzyone e santre. Fuzyone e santre. Ok, nou santre enfòmasyon an. Nou fuzyone e nou santre enfòmasyon an. Lè fini, nou pral e ranvwaye a la liy otomatikman. Ok, nou peze ladan, li ranvwaye a la liy otomatik. Lè fini, nou pral peze nan fil kote enfòmasyon an ye a, nou pral fè yon ti ouvè. Ok, men ni. Nou pral kite l konsa. Lè fini la nan B a, nou pral ouvè yon ti jan. Ok. Kounya. Ok, se ladan nou pral met non. Ok. Ouvè. Sa se tèt la. Tèt sa, nou pral ba l yon endisyon. Nou pral ouvè l ankò. Nou pral fè l gwo, lè fini, nou pral fè tèks la vin ble. Nou pral ba l yon ble, sa. Ok. Kounya nou pral fè tablo nou. Nou pral sèlman ekri paske a zouti otomatik Excel yo, nou pral, Excel pral òganize l pou nou. Ok? Nou bezwen. Sonje ke m di nou, enfòmasyon an dwe parèt an lòd. Si nou ekri tout an, kòman yo di, an gwo lèt, tout enfòmasyon an dwe an gwo lèt. Sa nou ka fè, nou ka santre enfòmasyon. Nou pa pral ba l koulè ni anyen non, Excel pral fè l pou nou otomatik. Sèlman nou pral òganize li pou lè l fè l, pou nou ka wè enfòmasyon an pi klè. Men ni, ok. Nou gen kategori, nou gen ekspòtasyon. Lè fini, nou pral met pozisyon yo. Nou pral nik ekri pozisyon yo. Ok. Nan tèt la, li di 5, men nou mete 6 paske si ou wè premye a, menm bagay a 16èm nan. Se Etazini ki yo ale, ok? Sa vle di ke Etazini repete de fwa. Ok? La, sa nou gen la, nou gen rad. Rad sa yo, yo al ki bò? Etazini. Lè fini, ou gen rad ankò ki al Ok. Ok. Wè, tout enfòmasyon an la, li fè yon sèl liy. Kounye a, nou pral ranje l, nou pral fè l rete sèlman nan kolòn B a. A, jote nou te gentan itilize a. Sa k di ranje a la liy otomatik. Ou peze l, yon fwa ou peze l, ou wè, l òganize l nan menm kolòn. Ok? La ou pa gen pwoblèm. Yon bagay ou ka fè, ou ka seleksyone tout yon sèl kou, epi ou annik ba l ranvwaye tout a la liy. Kounye a, tout sa ou ekri a, li pral rete la sou liy. Ok? Lè fini, nou pral kontinye ekri. Nou gen lòt pwodwi. Ok. Lè fini, pou fini, gen tekstil ki al USA. Ya, gen enfòmasyon. Lè fini, nou pral mete la. Lè fini, nou gen ekspòtasyon. Ok, ekspòtasyon sa yo. E nou gen, nou pral ekri yo. Sa se pousantaj. Ok? Ya, vwala. Nou gen enfòmasyon. Sa nou pral fè, se ke nou pral fè sa menm bagay nou fè nan leson pase a. Nou pral fè kalkil otomatik la. Nou seleksyone tout enfòmasyon an, nou desann kote l di somme automatique. Vwala, nou di somme, kounye a, li ba nou 100. Ok? Lè fini, yon bagay tou nou pral fè, se ke nou pral ba l yon nonb e pousantaj. Ok? Otomatikman, ou ba l yon pousantaj, li ba ou yon pakèt pil nimewo. Ok? Ba ou yon pakèt pil nimewo. Pou m pa pèdi tan ladan yo, se ke mwen fè pousantaj la, lè fini, mwen reekri yo ankò. Si w ta vle sèlman yon sèl nimewo, yon sèl nimewo apre pousantaj la, ou seleksyone enfòmasyon an. Ok, ou seleksyone nimewo yo. Kounye a ou desann, ou al chache zouti a ki di format non. Lè ou antre ladan, li pral ba ou zouti sa yo. La ou ka retire, ou ka ogmante zewo yo, ok? Epi ou ka retire zewo yo. Ok, la m retire tout zewo yo nèt. Ok, m pral fè l on sèl zewo. M pral kite l on sèl zewo. Ok? La, zanmi pa m, jiske la, nou gentan pare. Yon bagay ankò mwen pral fè, mwen pral seleksyone sa, m pral santre nimewo sa yo. Santre. Ok. Kounye a, prête attention. Pou nou fè tablo sa vin otomatik, ok, ou pral peze, ou pral seleksyone nenpòt enfòmasyon ki gen sou tablo a. Lè fini, ou pral antre nan zouti. Lè w antre nan zouti yo, ou pral seleksyone la kote l di mete sou fòm de tablo. Ok? Lè w klike sou li, wè, vwala. Wè, li gentan chanje. Li di, les tableaux comportent des en-têtes. Kounye a ou di, li make, sa vle di ke wi, ou te fè tablo a a tèt li. Ok? Ou wè, w annik fè klik, vwala, li chanje. Ok? Si w ta vle wè kòman l te ye avan, ou fè flèch agoch, li chanje. Ok? Si w ta vle refè, oh, pa gen flèch adwat. Men ni. Flèch agoch, flèch adwat. Men flèch adwat. Ok. Flèch agoch. Flèch adwat. Wè. Sa lè w fè erè, ou vle chanje, ou chanje, ou tounen, ou tounen, ou tounen, ou avanse. Wè. Wè, èske wè? Wè, l otomatik. Kounye a, sou menm otomatik la, ou ka chanje koulè. M vle ba l yon koulè, yon estil vè. Lè w antre sou tablo, ou seleksyone la, nan seri de pati sa yo, ou al kote l di tablo. Depi w seleksyone tablo a, li pral seleksyone l pou ou. Gade, m soti ladan l, li voye m sou akèy. Ou wè? Men lè m anndan tablo otomatik la, li konnen mwen anndan tablo a. Ok? Ou wè? Tablo. Lè m soti nan tablo a, m bat sou tablo a, li voye m sou akèy. Ok? Lè m antre nan tablo a, li voye m sou enfòmasyon tablo. Ok? Lè m sou tablo a, m pral wè yon seri de enfòmasyon li ba mwen, m pral chèche kote l di m estil yo. Men estil de tablo. M antre la, sou estil de tablo, kounye a ou wè yon seri de tablo a bèl koulè ke ou ka itilize otomatikman. Wè, m pral poze vè sa. Men ni. Wè, li chanje. Wè. Ankò. Nou pral fè yon dyagram otomatik. Pou fè dyagram otomatik la, sa w bezwen ke ou bezwen seleksyone kategori yo avèk pousantaj yo. Sou yo, ou pral fè dyagram nan. Lè w seleksyone kategori a pousantaj yo, ok, ou pral moute, ou pral chanje. La kote l di tablo, ou pral chanje, ou pral antre ladan, ou pral nan pati ki di insertion. Lè w antre sou insertion, ok, ou pral desann, ou pral chache kote l di grafik. Epi ou gen rekòmande. Kote l di rekòmande, se yon seri de grafik li rekòmande w otomatik. Lè w antre ladan, ou pral wè yon seri de grafik ki deja tou prepare a enfòmasyon ou seleksyone an. Kounye a li pral fè grafik la ba ou. Ok? Wè sa yo? Sa enfòmasyon, ok? Mwen seleksyone sa. Ok? Kounye a men m gen grafik la. M gen tab de grafik la. La. M mete l pi ba. Nou gen yon tab de done otomatik, nou gen yon dyagram otomatik. Wè, dyagram otomatik sa, mwen ka ba l estil tou. Estil tou. Yon lòt bagay m bezwen ba l. Estil la, m bezwen fè l sa. Wè, nwa sa m renmen an. Mwen pi ba sa k genyen. Ok, gade l. Bèl koulè. Bèl dyagram, wè. Bèl, dyagram sa yo bèl. Ok, mwen pral seleksyone nwa sa. Se li mwen renmen. Ok. Men li. Kounya, li montre m, lè m fin pi gwo, li montre m ke Etazini achte nan men Ayiti rad. Ok, sa fè 90% ekspòtasyon Ayiti e vann Etazini. Lè fini, Inyon Ewopeyèn, a Kanada, a Meksik, a Repiblik Dominiken, l achte rad tou nan men Ayiti. Pou konbyen? Pou prèske 20%. Ok? Egzakteman 13%. Ok? Sa vle di ke Etazini se pi gwo patnè komèsyal e Ayiti. Aprè, zanmi pa m, nou avanse nan leson yo. Ok, nou koumanse fè bèl bagay, nou koumanse fè grafik ki pa otomatik. Lè fini nou fè grafik, nou fè tablo de done otomatik, nou fè dyagram otomatik, epi nou ranje enfòmasyon an byen bèl pou nou ka prezante l. Ok? Pran kouraj, fè pratik yo, epi fè m wè travay nou. Si nou gen kesyon, fè m jwenn kesyon yo. Si nou gen pwoblèm, fè m konnen ki pwoblèm nou genyen pou m ka ede nou rezoud. Ok? Ekri dirèk nan telefòn. Ok, zanmi pa m.